Senatè Guy Philippe, poukisa w vini Ayiti? M vini pou m batay pou pèp mwen, pou nou jwenn wout nou, pou nou soti nan sa nou ye la. Ou pa ta kwè sa. Senatè Guy Philippe, se espwa w tout pèp ayisyen an genyen ki ka chanje peyi Dayiti. Nou vle, si gen volonte pou nou retire Ayiti kote l ye a. E m wè bagay la, li pa fasil, men li kab fèt. Men fòk pèp la vle. PM Ariel Henry t ap peye Kenya pou vin bay sekirite nan peyi a. Èske w dakò? Nou pa bezwen blan, nou pa bezwen èd. Nou pa bezwen Kenya, nou pa bezwen okenn moun. Nou pre ant Ayisyen, si nou vle, si gen volonte pou nou retire Ayiti kote l ye a. Kiyès ki chèf ou an Ayiti? E mwen ki chèf tèt mwen, e mwen ki mèt tèt mwen. Sèl alye m se pèp mwen. M konprann bagay la se yon bagay ki senp, poutan bagay la trè konplike. Konbyen tan ou fè nan prizon? M fè 7 an nan prizon kay blan an. Yo pran m, yo fè m pase tout mizè kay blan an. Kounye a m retounen. Senatè, espwa ni granmoun, ni timoun, ni jenn se sou ou li ye. Men misye pale pawòl. Bon Ayiti, se pou Ayisyen fè sakrifis pou yo gen yon bon Ayiti. Nou pa kapab kraze peyi a, ap salopri peyi a, epi aprè pou nou panse peyi a ap bon. Peyi a bezwen nou. Ayiti se manman nou tout. Li fasil pou peyi a chanje. Depi Guy Philippe prezidan, komisè Muscadin premye minis, peyi ap chanje. Vle pa vle, wè pa wè, sa gen pou fèt. Senatè Guy Philippe, konbyen tan ou ka fè sou pouvwa pou chanje peyi a? Fè nou vin gen yon nouvèl Ayiti. 7 an, m pa bezwen bakòp okenn moun, ni blan, ni nwa, ni milat. Se sèl pèp ayisyen m bezwen pou konprann ke si yo vle, peyi a ka soti nan sa li ye a la. Donk, sa lòt moun ap di, sa ènmi ap di, sa ipokrit ap di pa enterese m. Si ou ta renmen peyi a chanje, ou menm ki jwenn videyo sa, pa bliye kite kòmantè, yon like, epi abòne, pataje.